M konn sa w vle deja. Ok, sè non. Désolé. Shit! Wè sa m ap di a menm? Ah! Ah shit! Wo, wo, wo. Ou wè? Wo, poze. Sa w gen la? Sa w gen la menm? Konsa w ap trete m? Konsa m ap trete w? Ah! Pandan m nan entimite m ansanm avè w nan yon chanm, pou. Ey, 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 ey. Sa misye vle di la? Kòman sa vle di la? Li pa nan kay la ansanm avè nou? Ah, misye konn nan chanm nan la ansanm avè w konsa la tou? Misye konn nan chanm nan avè m. Sa k pase? Bon, m la ansanm avè w nan entimite m. Sèl erè. Ah, yo, pwoblèm. Fucking pale. M pa gen pwoblèm pou w ap nève sou mwen men m ap fucking pale. W ap tande m! Yo, misye fòkè man. Yo, mwen byen bezwen w papa. Sa k pase pale avè m nan? Dènyèman m nan entimite m a madanm mwen nan chanm mwen, ou ouvè pòt sou mwen. Gen anpil chans wi papa. Gen anpil chans. Ou wè mwen menm? Mwen menm. M pa nèg ki pale anpil, ou wè? Sitou. Yo, yo, tande, tande. Madanm mwen bro. Tande m baz, tande m. Tande kisa? Baz. Madanm mwen. Yo, ou pa respekte m non menn, ou pa respekte madanm mwen menm. M anndan chanm a madanm mwen, se vin sa fè kak, se ouvè pòt. Mwen k soumoun konsa menn. Sa k pase? Ebyen fanm ou menn. Bro, m ap chache. Èske fanm ou baz? Yo, son bagay m ap chache menn. Bagay w ap chache. Anndan chanm nan w ap chache, w ap chache. Pandan m a madanm mwen w ap chache yon bagay. Yo, m pa nan. Gade misye. Non, ou serye men, poukisa tout skandal sa? M serye, chòv. Dènye fwa wi papa. Dènye fwa wi frè. M tou di w sa bro. Wè pou madanm mwen bro. Ti yo rache brother. M wè w chita la poukont ou. M te bezwen w pou m pale w bagay ansanm avè w wi. M toujou bezwen m. Men mwen, kisa w genyen? Avan m kòmanse di w sa m ap di w lan, m te vle mande w eskiz pou sa k te fèt yè swa lan. Se vre m te vle fè yon trip ansanm avè w, men malerezman trip lan te rive twò lwen. Mwen admèt ke nou te fè l dire twòp, nou te ka jis fè mwen deyò pou yon kantite tan, men kite w fè tout nwit lan, li pa t bon. Donk, mwen eskize m pou sa. Epi pou m ka di w sa m pral di w lan. Sa vle di se kounya w moun? Kòman kounya m moun nan? Se eskiz m mande w wi Dave. Antouka, m pran l nan men w, men m pa achte l. Ou pap janm chanje menn. Bon ok, ban m di w sa m ap di w lan. Nan moman la, w ap fè yon bagay ki pa bon. Ki vrèman pa bon. E ou imajine w, se vre nou fè mwen deyò se vre. Men lè w antre an, ou di konsa, Kòman m pa sonje kòman w te di pawòl ou an non. Ou di si se konsa l ap kite l, l ap Bibi ap kite l pou l al pran Louna. Ou konn ki dega pawòl ou an ka fè? Se yon gwo bagay ou di la wi. E si w ta wè ta vin gwo diskisyon nan kay san la, se ou menm k ap koz. Li pa fòt mwen menm. Se pa kesyon se pa fòt ou, men m konnen w fache se vre, men pale di ansanm avè nou pale fò. Men lè w pran pawòl sa ou repete l lan kounya la moun yo konnen ou se yon moun ki tripotay. Si yo vle kwè, m pa regle. Kòman si yo vle kwè a? Ou serye? Nou nan vakans la antre nou kounya pou ap gen drama ap gen pil pale anpil? Oh, se pa respekte m menn. Pa respekte m. Nan entimite m a madanm mwen nan chanm mwen. Ou parèt, ou ouvè pòt sou mwen menn. Yo, m gentan eksplike w deja wi menn. Ou gentan eksplike m kisa? Kòman ou gentan eksplike m nan menn? Yo. Tout bagay ok pou nou mesye? Ya, tout bagay anfòm wi. Ou ok cheri? Anfòm wi cheri, ou konnen gason a gason fè ti pale. N ap fè ti pale? Depi kilè n te gen yon amitye pou n t ap fè ti pale? Non m panse kanmenm se yon jou pou sa ta kòmanse. Lòm chanje a tou moman cheri. Pa gen anyen cheri. Men m anfòm. Ou sur? Ou tout bagay ok baby? Ya, tèt frèt. Wi, sa va cheri. Ok. Wè, m ap veye w tande. M ap veye w. Un homme averti en vaut deux. Men lè w pran pawòl sa ou repete l lan kounya la moun yo konnen ou se yon moun ki tripotay. Si yo vle kwè, m pa gen. Kòman si yo vle kwè a? Ou serye? Nou nan vakans la antre nou kounya pou ap gen drama ap gen pil pale anpil? Ou wè l fè sans? Antouka. Kòm pou pa m nan m pa twò deranje vu ke mennaj mwen pa la. M pa di w anyen. Bon, sa menm. Kòman sa? Ah, ap pale pa w serye avè w, m ap bay blag menn. Kounye a Sisi ansanm avèk Bibi, avèk Louna vin tèlman gon tansyon ki wo, e w konn ki moun Bougadi ye? Li se yon moun, lè w wè l ap fè jalouzi, se yon moun ki fou. Kounye a, ou imajine w si l ap fè Bibi yon bagay? Kiyès k ap koupab? Nou tout. Kòman? E pa ou ki te di pawòl lan? Ou di pawòl la kòmsi se yon bagay ou konnen, ou konfime wi. Antouka, kòm ou di w pa gen mennaj, sa n ap fè? Kèt. Li ap pale pòz li nan, m gen mennaj deja wi Dave. Bon, li pa la, li pa nan wikenn nan non. Li l ap vini. Ou pa bezwen mande m pou mennaj mwen, l ap vini. Non, tout bagay fini. Sèl sa m, pran sa m di w lan o serye, sèl sa m ka di w, fè atansyon avèk sa w ap di tande. Fè atansyon a sa w ap di, m konnen w se yon moun ki pale anpil, ki manje anpil, men ou mèt kontinye manje anpil, men redwi sou pale a. Ale non. Ale, ale, ale. Kòman ale, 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 ale an? Dave, m pale fransè ansanm avè w wi baz. Bezwen ale. Oh, frè m. Ekip. Monchè m kontan w vini papa menn. Yo, ou fristre may mwen. Premye fwa ou rele m konsa menn sa k pase? Non frè m, e pa fòt mwen menm, e pa fòt mwen paske jan sitiyasyon ye la, jan bagay yo ap pase lakay mwen, e sitou ou konnen nou gon chill n ap fè, e gen zanmi ki vin lakay. Yo, m santi kòmsi vwa w ba menn, ou genlè gon bagay k ap trakase w menn, ann pale menn. Frè m, se plis bagay, m gen moun ki vin lakay mwen m pa vrèman konnen anyen de yo. Sitou pou ti mesye yo, yo pa, yo, nèg sa yo, mwen ki fake yo ye. Se gon bagay w ap fè lakay ou a? Wi menn. Ou konnen frè m, se pa konsa ou konn sa k gen, e frè m ou ye vre menn, men ou konnen madanm ou se yon moun ki pa gen bèl lè avè m, m pa bezwen al. Non monchè, olye m al jere sa pou m pa agrave l plis, a vrè di pito m evite kèk bagay. Non, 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 ban m di w, mwen menm se gason m ye, madanm mwen, m ka jere w, m ap pale a madanm mwen pou tout bagay pase klè. Non, m konprann wi, men ou konnen fanm lè y ap fè stipid yo tout bagay menm sa k ka rive. Non monchè, depi m pale a madanm mwen, madanm mwen ye tou. Antretan, pandan m ap di w sa menm, e sèt kesyon de Bibi menm. Sa k pase misye ankò sa k pase? Frè m, pa gen kontwòl Bibi sou kesyon madanm mwen, paske mwen misye ap fè madanm mwen je dou, se vire tounen, men bon, misye ap vire gad madanm mwen. Ann pale serye, pou kisa w bezwen m egzat? Kisa w bezwen m al fè? Se frè m ou ye. Se ou k ka ede m. Se ou m konnen, se ou m fè konfyans. Si w vin ansanm avè m, m ap konnen m gen plis fòs. M bezwen pou w ede m jere kesyon madanm mwen ansanm avèk eleman sa k ap anmède l, k ap vire, k ap ba l je dou a frè m. Monchè, onètman e frè m ou ye menn. M oblije ale men pa yon bagay m ta sipoze fè non menn. Jan m di w la frè m. Epi tou avè m menn. Tou ret ansanm avè m, m pa konnen kisa w ap fè menn, si w ap fè valiz pou ou. Ou ret avè m. Wi, m ap jere sa. M ap fè moto jere sa pou ou freo. Tande, si m di madanm mwen se avè w mwen ye l pap gen pwoblèm menn. Men madanm ou m gentan konnen tout sa l ka di menn. Pa fatige w frè m monchè. Ah monchè, ou konn jan madanm mwen respekte m kanmenm. M konnen w se yon nèg kò klòk anlè. Mwen vwa w tèlman ale la. Yo. Bro, e ou k pral ede m jere sa. Si w vle vwa m chanje, si w vle nèg ou, frè w konnen an, yo. Frè, ou konnen m avè w. Depi se ou m avè w, se frè m ou ye, m pa ka kite w nan konba pou kont ou menn. Men, yo. Èske w fin esplike m tout bagay yo? Di m, m anvi konnen kisa m pral fè. M pa vle ale pou m vin kòmsi kraze sa plis menn. Men nou pa fè anyen ki dwòl. Nou pa fè anyen kòmsi pou n parèt enbesil. Sa k ap fèt la. Non, fòk ou di m se yon tenten Bibi ap fè papa pou m parèt pou m aji. Se konsa m ye, m pa gen tan pou m pale menn. N ap jere sa yon lòt jan. Non, fò w di m, fò w di m, m pa gen pwoblèm lòt jan non, men tou di m ki jan. Frè m ou ye, frè m ou ye, a monchè, frè m ou ye. Bon, jere kesyon valiz la, ou tou ansanm avè m papa. Non, m ap tou ekri, m ap tou ekri madanm mwen. Fò m moutre w chanm nan. Vini, vini nou pale freo. Vye sa yo la, pou m tout vye sa yo pou m lave. Nou gentan prèske fini a netwayaj lan. Wi, m prèske fini wi. Ti mesye ki manje lèd konsa wi. Yo manje lèd amò. Sa lwil li ye? Wi m kwè lwil sa ye. Lwil yè swa. Mèt vide l nan. Vide l nan chodyè a wè sa m ap jete l. Li genlè gen pye ladan. E pandan nou la, banm poze, e pa nou non alò, Louna. Banm poze yon kesyon. Pa pran mal non. Se jis m bezwen konfime. Ou gen santiman pou Pipi? Ou serye ak kesyon w poze a? Wi. Pandan nan tou ri. Men non, se paske mwen pa. Sa vle di Men non, ou pran sa, ou pran sa Dave di a gwo. Non, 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 non. Ou wè Dave, Dave pa pale sanl pa wè ni sanl pa tande. Paske Dave tripòt. Dave pale tout bagay. Non, li tripòt. Dave pale kaka anpil. Dave pale tout bagay. Li pale sal wè, li pale sal pa wè. I know, men li tripòt. Fòk nou konn sa. E nou konn sa trè byen depi lekòl li konn sa. Tripotay vle di pale sa w pa konnen tou wi. Non, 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 cheri, men l pale sa l konnen tou. Ah. Ok, bref. Ou pran o serye, talè, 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 talè. Bibi ansanm avèk Ok, pou reponn a kesyon lan. Wi. E kalme dout ou yo. Pa gen anyen antre mwen ansanm avèk Bibi. Anyen ankò. Ok, e pwoksimite nou an menm? Paske m vrèman, mwen vrèman pa konprann nou lè nou ansanm. Ou senpleman pa vle nou zanmi ankò, se sa? Non, si se sa, m pap janm oze di nou pa zanmi paske mwen pa la pou m fè nou lènmi. Men mwen pa konprann jan nou ye an. Nou twò, nou twò, gon bagay antre nou ke m pa konprann. Fò, ok, sa pou konprann, ok, m pap janm di devan Bibi, e petèt Bibi pap janm di w sa, se ke relasyon ke m te gen ansanm avèk Bibi an, li te pwofon amò. Dezole si m di w sa, m ap two onèt avè w. Li te pwofon amò. Paske avan nou vin renmen, nou te zanmi pwòch. Donk li nòmal la pou nou gen yon pwoksimite konsa. Si kounya la ou pa alèz avèk amitye m, a jan m ye an la, paske nou fè o maksimòm pou nou gade limit nou pandan vakans lan. M kaziman pa pale avèk Bibi. E sa ki etone m tou, jan w nève la a, Bougadi pi mal. Bougadi pran m nan kou. Bougadi fè jalouzi stipid. Se nou tout ki nan menm sitiyasyon. Pandan ke pa gen anyen pou nou fè estime de jalouzi sa. M ka konprann ou se fi, ou pa vle pou ankenn moun apwoche nèg ou. Se nòmal. Antre fi a fi, ou byen konnen ke gen yon ti tansyon antre nou. Ou byen konn sa e ou santi l. Nana, Nana please. Please. Nana, Nana, m avèk Louna. Ok? Banm plis klarifye avèk Louna pou m ka omwen alèz. Pou m ka alèz. Paske mwen m pa alèz. Ou menm tou pa alèz. Bougadi pa alèz. E siman ou wè Bibi pa alèz paske ou te ansanm avèl se ex ou ye. M pa vle nou fè diskisyon pou sa la mezanmi. Franchman m pa bon pou sa. Kisa w vle m di w? Mwen di w si ou vle ke amitye a kanpe, ke l kanpe. M pa pral nan di amitye sa se. Donc qu'est-ce que tu veux? Kisa w vle? Je veux savoir qu'est-ce qu'il y a entre nous. Paske sa m ap gade la, mwen konnen lè yon fi toujou renmen yon gason. Sa w vle m di w? Sensè ansanm avèk tèt ou. Avèk tèt mwen? Yeah. Or avè w? Se ou k vle konnen. Avè m. Men m konn sa m santi. Ou konn sa w santi? Yeah. Men ou konprann sa e sa ki gen antre nou la ou menm avèk Bibi an paske ou menm ou wè l e ou fè l. Li menm tou l fè l. Sa k pral di, sa k pral di m pandan ke m vire do m nou p ap depase limit nou. Ou tèlman pa fè Bibi konfyans. M pa fè w konfyans men m pa fè Bibi. Why pou m pa ta fè Bibi konfyans pou m ansanm avè l? Oh, donk se mwen k pwoblèm nan alò? Ya, se ou k pwoblèm nan. Donk, etan done ke se mwen k pwoblèm nan, ke nou met fen a vakans sa. Mezanmi, vakans stipid sa. M pa kwè nou oblije rive jiske la. Si n ap kontinye diskisyon sa n ap fè la, men ou klè ke nou pral nan fache. Mwen alèz pou m onèt, pou m pale ansanm avè l, se li menm k ap eksite m la. Aya, mete w nan sitiyasyon sa ke m ap, ke m ye an. Ou gen ex ou ansanm avèk mennaj ou ki nan menm andwa epi yo gen yon pwoksimite ki ase agasant. Men Kòman w t ap santi w? Ban m poze w yon kesyon. Èske ou pa t konnen lè n t ap vin nan vakans lan, Louna ansanm avèk Bibi t ap menm kote? Aya, Mwen te asepte vini, pa vre? Ou t ap toujou wè l konsa paske ou pa nan sitiyasyon an. Non, tande, m vle antant. Ou pa viv sa m ap viv lan, ou p ap konprann mwen, ok? Se pa kesyon de m pa viv li, m pa konprann. Trè byento w gen pou viv li epi w ap konprann mwen. Men la, m pa kwè ou ase mye plase pou di m sa m santi an la. Non, m pa kwè. Bon, brèf, kòm nou di n ap mete fen nan vakans lan, m pa konnen kijan n ap fè sa. Non, m pa ka mete fen nan vakans lan konsa. M panse sa k pi enpòtan se mete prensip e pou nou gen plis aktivite pou nou fè. Si se vrèman timoun. Banm, banm. Le fè ke nou rete la chak jou, sa vin fè kounye a ke twòp drama ka fèt. Wi, si pou n chanje ka, n a chanje ka. Bon, peu importe. Sa ki esansyèl la se ke si ou te konn Bibi trè byen, ou t ap konnen ke se yon moun ki ipè lwayal. E ou konn sa l fè, premye jou l vin la, li vin pale avè m, li di, you know what, mwen renmen madanm mwen. M pa vle ankenn diskisyon fèt antre nou. Li mete m klè, e se idèm pou mwen, li di m ke n ap rete nan limit nou pou pa gen konfli antre nou. Ou rann ou kont de sa? Ya. Ok. E tansyon sa k antre nou lè nou kole? C'est quoi ça? Li just pa konprann anyen. M eseye. Ou stupid. Franchman, ou chèche l. Sa m chèche a? Moun nan ap eseye pale ansanm avè w pou konprann yon sitiyasyon. Brèf, m pap ka pale sa ansanm avè w paske w pap viv li, ok? Lese sa. Franchman, bagay sa kòmanse twòp wi. Swa n gen aktivite pou nou fè pou n jere sa oubyen n kite kite bagay vakans sa. Sa tout djwama sa yo, chak jou on djwama nan tèt moun. Tout moun avèk moun yo, mwen poukont mwen èske m ka foure kò m nan bagay konsa? Bonswa Louna. Wè se menm kote m ye an la m pa ka anpè. Sa k pase? Pa gen ase espas la pou ale yon lòt kote, se kote m nan wè pou deside vini, pa vre? M ap remake w poko bèl. Ou trè lontan avè m, men m pa vrèman konn kisa k fè sa. Ou pa janm chèche konn poukisa? M pa renmen chache sa k pa nesesè nan yon sans, men m pa wè rezon an. Li pa nesesè? Ya. Bugatti pa pale avè w? Ya, l di m ou pa twò fil mwen, men m pa konn poukisa. So, ou pa rann ou kont ke se ou menm ki toujou ap antrene. Men menm ap eseye chanje Bugatti, men ou menm w ap antrene l nan menm abitid yo. Toujou al bwè nan nwit, toujou ret nan nwit e ap fimen avèk patnè, avèk yon pakèt moun ki pa, k ap, de moun k ap detwi l anfèt. Pa seryez non, kòm ou pa konnen, bon. Kòman m kapab di sa? Kòman m kapab di sa? M pa konnen kisa. Ou pa konnen reyalite a. Yeah, man. Se ou menm k ap antrene Bugatti nan bagay sa yo. Okontrè, man. Nan moun nan pa konnen, mwen menm. Bugatti konn rantre sou mwen santi kleren, santi bòz wi baz. Gade m byen. Ou wè mwen menm ak Bugatti. Kiyès ou wè t plis sanble bozè, mwen m te plis konn bwè? Sa vle di kisa? Paske li gen yon stil pwòp a li menm, se li menm ki ap antrene w, pa vre? Okontrè man, e pa yon bagay m menm renmen non. E misye k toujou ap fòse m wi man. Kòm e patnè m li ye, m oblije obeye kèk bagay, men e pa bagay yo m renmen. Si se pou sa w gen pwoblèm avè m, ou mèt tou retire l nan tèt ou. Ou serye? Ok. Ou vle nou antann nou? Ke tout bagay vin kalme antre nou, pa vre? Swete sa. W ap rann mwen sèvis. W ap rann mwen yon gwo sèvis. Ki sèvis li ye la? Ou wè lè Bugatti ap di w konsa ann al bwè kleren a 11 è di swa, yo di l, di l al kouche dèyè do madanm li. Di l al chèche yon bagay, yon bagay pou l regle ak lavi l. Di l al dòmi. Men ou pa konn konbyen fwa m di l sa tou. M pa avè nou, m pa konnen. Men gen bagay ou pa konnen. So sa mwen menm m konnen, se ke a 11 è di swa l rele w, ou toujou, okontrè, ou konn pi cho menn. Oh, n al nan yon bagay eksetera, n ap pran machin ou an. E frè m li ye, depi l di l bezwen m m oblije vini. Pa kont, men e pa pou anyen. M konn di misye gad, li pa ka mennen vi l menm jan avè m paske mwen menm m poko gen madanm nan. Li menm li diferan. Oh, gen madanm nan valè fanm m konn tande Bugatti ap di nou gen. Bon, e pa sijè a sa. So, tanpri, si w vle nou antann nou, jere pati sa a pou mwen. Mete w plis pale l avèk misye, paske m pa enterese nan bagay sa yo jan w panse a. Ou pa konprann sa m di w non. So, lè l ekri w, l ap pale avè w sou bagay konsa, a 11 è di swa, l ap rele w, ou ka toujou chill. Ou ka toujou al bwè ansanm avè l a nenpòt ki lè, sof 9 è, 10 è, 11 è mi. Bugatti konn pull up sou mwen a 3 è di maten. Men poukisa w pa di l non tou? Mwen, ou panse l ap koute m pandan ke bon patnè l ap ankouraje l? Se sa m bezwen fè. Bon m di w e pa mwen k ankouraje l, e pa mwen k ankouraje l. Ok, ok, m pa gen pwoblèm. Pandan mwen menm m ap diskite, m ap di l pa ale, fò ou menm tou di konsa ou gen bagay w ap regle ou pa prale. Lè l pa gen moun pou al avè l, l ap cool, l ap ret lakay li. E priz m di l sa, wi. Ou pa wè dèfwa m konn pa vin lakay ou a, se li k ale pou kont li. Pa gen pwoblèm. E li konn vin chache m dèfwa. Ok. Depi Kenny, depi Bugatti kontakte w, ou di l ou pa prale, l ap cool, l ap ret lakay li. N alèz. M ap di l sa pi souvan, men m te konn di l sa deja. Men ok. Yo gen relax wi. M pa vle menm karaktè a. Mwen relax men. M ap eseye jere sa, men jere pa sa m mande w lan. instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast, I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. M just pa ka konprann poukisa yo pa mete son an pi fò. Sa konnen. Epi, ban m di w yon bagay tou, kot Bougadi? Ay, m wè tout timoun yo la, m pa wè Bougadi. M pa konnen, li te di m li t al regle yon bagay. So. Nan moman chill lan, li k òganize l pou nou epi l pa la. Li konnen. Wouch, solèy la dous. Anben, jodi a. Talè, talè, talè. Dave, gad tout espas ki gen pou sa se sou mwen w avanse konsa. Tande l bezwen tande sa l ap di an. Tande l bezwen tande. Ou tripòt wi. Tonnè boule m, m poko janm wè yon moun tripòt konsa. Ou pa ka gason pou tripòt konsa. Antouka. M kite la pou ou. Men vag fè sa wi. Ap sèlman antre, depi w anndan l ou pap sòti menm jan. Talè kleren ap tonbe cheri. Bon se bò tap bwè wi. Non, m pa, ou konnen m pa alkolik cheri. Kòmsi m wè pou vakans lan w vin pi bèl. Bon ou la. Se wikenn nan la bò. Bon ou la cheri, w ap anbeli m nan wikenn nan. An pasan, e pa timoun yo. Timoun yo genlè pa sou pisin nan, m wè youn pa vin la. Y ap vini. Y ap vin benyen. Men jan m frèt la la, m pa ap ret nan dlo a tou non. Pa di yo anyen pase sa ka fè yo pa desann. Ah, y ap desann. Poze. E linèt sa? Yo. Baz bitch! Sak pase? E bon m al benyen menn. Sak pase la bro? Ou wè gwòg ou al benyen menn. Yo m pa m poze menn. Bon monchè, bon konnen nan benyen gen ti feminen menn. Ou konn bag yo. Bon monchè papa. Nana m balo cheri. Fè stil wi menn. Sa w a fè menn. Sa m wè la ou gen enterese wi. M ap gade l menn. Baz, dènye m pale a manzè menn li di m li gen mennaj. E l pa janm di m li gen mennaj la. Po sou li. Ou sou, ou sou group? Kisa? Ou sou kou tou? M pa konnen m la. Ah, w met twòk, w met twòk. Ah, bon. Jan m wè la, jan m wè ou fre la, ou fre la nan pisin sa la. Gen bagay wi. Mwen bòde tou gen mennaj. Adje chill la bèl la kot mennaj. Mennaj mwen poko vini. Manti l pap vini cheri pa banm manti. Bon menm lè kit li tap vini kit li pa tap vini m pa vrèman wè nan kisa sa konsène w non. Kòman sa? M pa wè nan kisa sa konsène w si lap vini ou pa. Sa vle di wap fè vi w wap repouse m? Ou pa. Non, non se pa kesyon de repouse. Sa vle di ou pa wè mwen l ye cheri, ou pa wè mwen l ye nan moman an, ou pa wè mwen k vle w, ou pa santi sa? Sa vle di mennaj pa m nan pa vle m? M pa di sa non. Non se sa w di, ou di se ou k vle m, sa vle di pa m nan pa vle m. Cheri gen pisin la nap enjoy, tout moun ap enjoy. M ap enjoy tou. Gad longè bagay sou baby, nou te sipoze gentan ap plonje la nap relax man. Kounya la w ap gade nan bagay ki long mwen. Baby, mete w nan anbyans lan cheri. Yon bèl marabou tankou natirèl. Mete w nan anbyans lan non cheri, fè m konfyans. Fè w konfyans? M pa merite konfyans? Ok, jan w ap di an la mennaj pa m pa la. Kot mennaj pa w la w menm? Mwen ki te di w m gen mennaj? Se ou ki te di m gen mennaj? Wi. Kot Woodjina? Bebe, dat sa kote w ye la? W ap chèche Kenny pou fè kisa? Sa va Ey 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 Non bebe Bebe Sa Kenny ap vin fè la? Non m pa konprann sa w di m nan la. Kòmsi ou pa zanmi ansanm avèk moun yo la? Se sèlman Kenny ki zanmi w? Non m pa gen anyen non. Yon enbesil ki pase la ki k ap gade m epi ki tchipe. Non m. Yo, ou te sipoze la ansanm avè nou. Chill lan se ou menm ki òganize l, kòman w fè w pa la? Se sa k ap enève m lan. Kòman w fè pa la avèk nou? E pa kesyon de ou manke m, wi, ok. Boukadi, ou konn sa k pase? M ap tann ou kounya, m ap tann ou kounya. M pa konn si ou te Jeremi, Jakmèl, ou te, oubyen nan twou, twou dèyè manman w, sa pa gade m, m ap tann ou kounya. Enben ok, fè sa w vle. Yo bro, m ap met kontwòl pou ou wi papa. Tout bagay sou kontwòl monchè, bon gen yon enkonvenyan e frè m ou ye man. E defile l ap defile devan pisin nan la wi frè. Antouka, tout sa k pase m ap fè w konnen frè m. Cheri e pa alkòl k ap pale e mwen. Bon renmen w, m renmen w tout bon. Ou ka pa kwè, ou ka pran m pou yon kazanova, ou ka panse m ap trip, m bon renmen w cheri. Kwè a se pa li ki enpòtan, m gen mennaj deja. Ay di w ap fè vre w ap repouse m vre. Non, se pa repouse. W ap jwe a santiman m baby. M pa ka jwe a santiman w, m gen mennaj deja. Mwen angaje, donk sa w ap di m nan la vrèman pa enterese m. Bon, kòm m reyalize tout sa m fè pa mache, so m vle w gen yon sèl bagay nan tèt ou, ke m renmen w tout bon. Wè zye m. Ya, sa pa posib. Ah, sa w fè la, ou pran tou? Bon, m poze, m ap bwè yon ti alkòl. Ok. M pa twò rete la ansanm avè w paske m pa vle pou Sisi panse epi sa al mete m nan zen. Poukisa ou te bay vag fasil konsa? Poukisa ou pa t goumen pou relasyon nou? Onètman, m te panse ou t ap. Ou konn yon bagay? Bliye kesyon an. Just, li te stupid.